Sa vle di, wè m pa t ap vin la, men si w wè m vin la, patnè, sa vle di, se kòmsi m pase wont la anba pye baz, epi wè m vin la menm. Pase manman w fè yon derespektan ansanm avè m, patnè. Si m pa t konnen ke m te renmen ansanm avèk pitit li, baz. Ou wè, m t ap di l anpil gwo mo, wi. M t ap di sa Kasawòl te di bèf la, franchman. Pase manman w te reyaji yon fason ansanm avè m ki dwòl, menn. M wè fason l ap reyaji a, wi. Pase m pa gen nan pòch mwen an. Li pa wè m ap mache kat pòch kòb. Kounya la la l ap jete m yon fason, menn. Ou wè, baz, ou wè m di w sa, menn. Pale avèk manman w. Epi avanti a pa t di m sa. Sa te fè m mal, m pa t ka pale. Se pa tout lè m ka pale mwen menm. Se pa tout lè m ka pale. Gen de pafwa bouch mwen plen dlo, oke? Se pa tout lè m ka pale. Hum, cheri, m pran yon sant la wi. Ou pran yon sant? Genlè gen chen nan lakou a. Bon, pa gen chen nan lakou a epi ou pran sant bagay. Genlè kèk kaka chen. Tande yon kaka, mesye. M pa pran. Gad yon fanm frekant, mesye. Pa fout nan sa fè m. Ou pran sant yon bagay se anba bra m ou vin pran sant li. Gad yon fanm frekant, mesye. Anba bra m ou vin pran sant lan. Ou pran sant yon bagay anba bra m ou vini. Men fè deyodoran vann. Pa ka jenn gason konsa pou ap mache santi. Ki non konnen moun? M pa moun non mwen menm. Ou mache santi sou moun. Gen non konnen m se moun menm. M ka fann tèt ou la papa. Bon pa wè w santi vre. M ka fann tèt ou gen non konnen m se moun menm. Mwen se nèg ki pa janm nan rans ansanm avèk moun wi baz. M ka kase tout tèt ou wi baz. Ou wè m ka kenbe tèt ou m fout. The thing goes skrrr. Pa, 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 pa. Skibidi pa, pa.